nan bagay la, ki vin jwenn mwen ki di ke nou menm, nèg djakout yo, nou razè, nou pa gen kòb, nou gen pwoblèm, se tanzantan nou vin bat pou n fè yon ti. Kijan bagay sa rive sou ou? Èske nou kapab di Roro se yon moun ki reyisi nan mizik oubyen kòm ou nan djakout ou te fonksyone, m pa pale de ou sèlman nèg ki la yo non, depi sou nan Shabba, Ti Reji, èske gen nan nou ki malgre tout siksè nou fè nan mizik nou an difikilte kounye a? Monchè l pa fè m ni cho ni frèt paske kòm yo di w se pa tout chen ki jape pou vire gade dèyè paske ann imajine nou on a passé près de 25, 30 ans. Shabba se yon moun ki trè byen, ki gen apatman isit. Maman se yon moun ki gen apatman l ap lwe isit. Mwen menm se yon moun ki byen ye. Ou wè m di w m pa gen apatman, men apatman m se pitit mwen. Lakay mwen m ye, 2 pitit mwen yo marye, yo pa lakay yo, sa vle di ke m vin gen plis chanm tou. M ka dòmi nan chanm sa jodi a, demen m al dòmi nan lòt chanm, m al dòmi nan lòt chanm. Sa vle di ke moun k ap pale a, se pa wè l wè kwakseswa, se jis par le temps qui court avec la technologie, avèk afè rezo sosyo a, tout moun di nenpòt kwa. Men est-ce que tu t'imagines que Ou menm ki nan menm circuit avèk mwen, w ap fwote avèk mwen chak jou, w ap wè m chak jou n ap bay lanmen, epi se ou m chwazi pou m lapide e yon bagay ki pa, ki n'est pas vrai wi. Paske ce qui s'est passé, menm kan sa srè m ta razè, m gen dwa razè. Trump konn razè. M gen dwa razè. M ta gen dwa razè wi. Se pa wè w wè m nan lari avèk yon kwi nan men mwen non. Moun nan jis voye yon gaf, tan m al nan repete sa. Epi razè kisa? M kwè. Mizik Mizik se yon gwoup ki egziste, men l jwe lè l vle. Zèklè, same thing. Sa k ap pase nan lari a la, sa y ap pale nan lari a la, m pa kwè y ap fè analiz sa pou Fabrice Rouzier. Yo p ap fè l pou Joel Widmayer. Sa vle di ke depi moun nan gen yon sèl kote l ka frape, ou pa ka okipe moun sa. Èske lè Mizik Mizik jwe, se razè Fabrice razè? Non. Èske lè Zèklè jwe resamman la, li te jwe a Fantom, se razè e kòman il s'appelle Joel razè? Sa vle di se pou vous dire ke bagay yo gen fòs kote. M pa pral okipe yon moun k ap di nenpòt kwa pandan ke mwa, je me sens bien e m ap di Bondye mèsi, m ap di fanatik Djakout mèsi ki te sipòte nou, ki fè n sa n ye jodi a, m ap di yo mèsi bokou e jiska prèv di kontrè, wikenn sa a, demen si dèyè demen si Dye ve, m pral Okay, m ap fè Okay, m fè Tigwav, m fè Jakmèl, m fè Gran Gwav, m fè kòman rele Leyogàn, aprè sa m gen m jwe avèk kreyòl la. Ey! M ouvè boutik mwen lè. Lè w ap di ou fè tout kote sa yo avèk lòt djaz oubyen avèk Djakout? Avèk Djakout w ap an toune? Djakout ap an toune. Ah bon? Ap an toune aprè demen. Aprè demen n ap Okay, premye bal nou. Epi n ap jwe Tigwav. Nou gen pou n jwe Jakmèl. Nou gen pou n jwe Okap. Nou gen pou n jwe Ritz Kinam avèk Kreyòl la le 21. Ey! Eske m pral koute yon nèg k ap pede di m afè m razè, m razè, m razè? M gen dwa razè, m granmoun. Razè m se pa m li ye. Talè, m ap koute deklarasyon animatè a ki t ap pale a, li te repete sa menm nan, m ap pale de Guy Wewe, li repete sa menm, li di ke se yon regleman kont ke l ap jere ansanm avè nou. Kisa ou menm ou panse bagay sa te ye? Èske ou panse ke nou te fè misye yon bagay ase? Paske li avanse, swa lè nou te retounen an, li t al eseye kouvri djaz la, swa nou pa t aksepte. Epi m wè gen yon lòt ti videyo ankò ki nan lari a, kote li sanble te gen yon ti dispit ansanm avèk Pouchon. E ou pa panse se sa yo ki fè l di sa? Ou panse l panse nou razè vre oubyen nou pa reyisi? Menm kan n te gen yon antesedan, ki se te le passé. Relate vin di sa la, nan kisa l pral sèvi l la? Menm si te gon antesedan, m pa pral di pa t gon antesedan non. Bon, menm si te gon antesedan, yon bagay ki pase kèlke tan, e te vin kouvri, ke n pa t vle, ke n te vle, se djaz nou, se pou nou, nou gen dwa pa t vle. M pa bezwen. Ou gen dwa sa tou. Misye se swè sa a ke l ta renmen pou l ta wè yon mizisyen djakout nan lari a, yon kwi k ap mande. Men gras a Dye, li p ap jwenn sa. Ou panse sa? Bon, se sa m oblije di. Paske si se yon bagay ki pase, brother, m te Gogo, ou t Ayiti, gen antesedan k pase ant mwen menm a Gogo, apa kounye a m chita m ap pale avèk Gogo. E pandan eka l, èske m te janm di Gogo dis, Gogo dat, Gogo pa janm di Gogo dis, Gogo dat. Menm kan ye avèk yon antesedan. Bon, poukisa nou relate, poukisa ou bezwen relate a, nèg sa yo se afè yo k pa bon bagay. M twouve l stupid. E gen de moun ke w p ap di l. Gen de moun ou pap di li, ou vize l, ou pap di Richard Cavé l, ou pap di Michael Guirand, ou pap di Joël Widmael, ou pap di Fabrice Rouzier. Men mwen menm, kòm mwen sanble avèk ou, e mwen pou di pou di li, pandan ke w ap fè fòt, ou fè anpil fòt wi, pou jan m byen la, m pa kwè gon peyi sou latè m ta ka byen lan eta m byen la. Tankou m sonje m t ap fè yon ti animasyon, m te di ke tout nèg djakout yo se de moun ki reyisi. Paske non sèlman mwen tande mizik nou, men m gen chans kotwaye anpil nan nou tou. M sonje premye fwa m pral rankontre Shabba se kay Ti Reji. M rive kay Ti Reji, m wè Ti Reji se yon nèg k ap viv byen. Shabba, Shabba ap viv byen. Maman, misye ap viv byen kay li se menm sekirite. Ou menm, men gade jan w ye la, ou lakay ou san pwoblèm, w ap byen viv. Ti Pouch, Ti Pouch ap byen viv. M panse ke Nan vye Ayiti a, nan vye Ayiti a. Wi, nan, wi, Ayiti, Ayiti ki malgre gen difikilte nou kanpe, n ap viv, nou gen vi nou. M panse ke se yon bagay ki ta sipoze jere vre antre nou menm avèk animatè a paske deklarasyon an li vin tankou ke se yon ofans sitou nou nan yon kontèks kote ke fanatik yo vin pa menm twò gen respè pou atis. Donk lè yon bagay konsa soti, si l pa klarifye, anpil moun ka panse sa moun nan di a se vre. Gogo, ban m di w, pa gen okenn klarifikasyon posib non. Paske je suis sûr que si Guy, nan emisyon l li pa pale de mwen, se pa sa k ap fè Djakout quoi que ce soit. Si mwen m pa pale de Guy tou, se pa mwen k ap fè emisyon l lan quoi que ce soit. Pa gen anyen a klarifye non. E sa k fè, mwen menm mwen vin sou sijè avèk ou la, m pa pral fè okenn tole, lan voye anyen, men ap jis montre, oubyen ou menm tou s on temwen, ke sa ap di an e pa vre. Men ou pale de enèji, gon enèji ke w mete dèyè Djakout la. Se ou menm avèk Shabba ki te mete enèji sa, kòmsi enèji de konba. Enèji de konba, se te nou de. Lè Shabba vin ale, gen anpil moun ki poze tèt yo kesyon, èske ou menm pou kò w ap ka fè l? Mwen menm tou m te konn poze tèt mwen kesyon. O debi, bagay la te difisil pou ou, men avèk retou Djakout yo, se tankou mwen m pa santi prezans Shabba ankò nan bagay sa, paske ou tèlman vin ap fè l nan kesyon animasyon an. Se pa ke kòmsi nou montre. Wi, m goumen, nou goumen pou n bouche tou a. Ou goumen Nou goumen pou n bouche tou a, mwen menm avèk Didi. Èske w panse w fin bouche l? Non, non, non. Pa gon moun k ap ka bouche tou Shabba. Pa gon moun k ap ka bouche tou Shabba. Paske tou Shabba tèlman enòm. Ou ka bouche tou Shabba dans une soirée, dans une soirée. Une soirée se pa la menm choz. Men si te gen kontinite kanaval chak ane a, ki kote w pa jwenn yon Shabba pou mete devan Djakout pou kanaval? Poze tèt ou kesyon sa. M dakò avè w, w ap pale avèk Chans pou nou, chans pou nou, chans pou Djakout, depi lè Shabba kite Djakout la, epi kanaval tou kanpe. Yo ta pran ba nou wi. Yo ta pran ba nou. Pase, bon m di w yon bagay. Son djaz ki gon chans, son djaz ki gon chans anraje brother. Pase, kiyès k ap fè Shabba? Se ou menm. Men èske w ka kanpe sou sa pou fè kanaval? Non, Ou ka fè Shabba atè a, w ap fè ti bagay li a dèyè tanbou a, dèyè batri a, lè yon sware y ap bwè l lanmò. Men, mwen kanpe sou tèt cha a, sa m wè, mwen menm, m ap viv Shabba k ap anime sou cha a, m kanpe, m chita bò kote li, m ap di, kèt, misye genlè gen kèk dyab avèk li menn. Ay, se pa posib, m pa konn wè sa. M pa konn wè sa. M pa konn wè sa. E si Djakout se te yon djaz kanaval sèlman l te ye, si Djakout se te yon djaz kanaval sèlman l te ye, li te kraze. Li t ap kraze. Enben, men sa m ta pral di toutalè a, m ta pral di an se sans, ok, ou pèdi, kòm se ou avèk Shabba ki te konn fè l, ou asire nan bal yo, Bondye pou ou kanaval p ap fèt, ok, ou fè sa w gen pou fè. Men, se vin yon djaz, ann al gade, an nou pran yon nèg tankou Pouchon ankò. Pouchon se figi anblematik djaz la. Se tankou, menm si yon chantè te ta konn chante tankou Rossy Joël. Men depi Pouchon pa bò kote w la, w ap mal pase. Pouchon son doubi, Pouchon son doubi, son iznan doubi. A vle di ke ou ka fè esè, ou refè sistèm, ou refè sistèm, men ou p ap janm jwenn karism sa, ou p ap jwenn frontman sa. Se menm jan Pouchon pral ye, si Pouchon retire kò l la, e yon nèg pa vle bay, ou pa bay tèt ou manti, se menm jan l pral pase. Jan w wè sistèm ap twote a, Tout twote l ap twote a, prezans Doubi. Bon, e brother, gen de gwoup ki fèt, lè nèg a ale, l ale avèk tout afè li, men kòm kontinite a fò l fèt, men ann pa bay tèt nou manti, m panse pòl mwen la. Lè m chita, m kenbe senbal la, m konn gon doulè, yo rele sa arthrose cervicale. Ok, ok, ok. Ok. Arthrose cervicale la, lè m kanpe, senbal la vin anba. Ki vin pèmèt ke m pa santi doulè. Ok, ok. Men lè m chita, li fè, m konn santi doulè. Ou ka gade pou wè gon videyo, menm Guy Wewe sa te fè pou mwen nan yon pwovens, w ap wè m te gen tep ke m te mete la. Ki vin pèmèt, men kòm m te konn ap fè l kòm pou chèlbè, M te jèn ti gason, e sa misye gen la, m sot depi anlè, m lage kò m sou batri a, m fè yon pakèt bagay. Kounye a m vin itilize menm sistèm sa, mwen kanpe e m gen tout depandans lan. Paske c'est quoi la musique? Mizik, ou fèt pou gen 70 pousan odasye, 30 pousan konn sa w ap fè sou enstriman an. Paske se sa ki sa ki mizik. M pral ba w egzanp. Shabba se yon nèg ki gen anpil odas. E se sa k fè Shabba kote l ye a la. Sa, y a pas de doute la. E Gracia Delva gen anpil, anpil, anpil odas. Se sa k fè l kote l ye a la. Gazzman. Wè, paske fò gen omwen 60 pousan dodas pou ke, sa vle di ke mwen menm m pa pè tante, m pa pè riske, m pa pè fè yon bagay dèyè batri m nan. Depi m dèyè batri m nan, se dèyè biwo m ke m ye. Pa gen nèg ki pou vin di m kijan pou m jwe. E sa k fè m tante, mwen vin fè la diferans. Il y a le batteur de T-Vice ke m adore anpil, misye se menm moun nan li. Misye pran inisyativ, li fè de bagay, li vole. Wè. Dènyèman, ti jèn sa, pandan T-Vice ap jwe isi, epi Roberto di m, monchè, èske w sonje m te konn ap rele w chenpanze? Enben, menm mo chenpanze la, se li menm k ap mennen djaz mwen an la. C'est pour vous dire que, lè, paske ti nèg la fè tout sa m fè yo. Sot anlè, lage kò l sou batri a, li kanpe, l ap kalonnen senbal, se li menm. Vwala. A vle di se yon chenpanze misye ye. Sa vle di, lè Roberto t ap, èske m pral koute? Lè Roberto t ap rele w chenpanze a, se fanatik ou anba chal wi. Gad kijan l alèz ak yon chenpanze. Se kanaval, se kanaval, et ça ne me dérange pas. Mais comme je te dis, maintenant j'utilise aspè kanpe a paske se akoz de arthrose la m genyen. Men ça me dérange pas. En ce qui a trait à l'énergie et vivacité, se natirèl lakay mwen. M jwe foutbòl anpil tou. M jwe foutbòl 3 fwa pa semèn nan Kiskeya avèk des amis. Gen de lè nèg yo di m kèt brother. Jous kounye a w ap jwe foutbòl? Tout nèg yo ap. Jiska mentnan m ap jwe foutbòl toujou. Ok. Nèg yo konn mande m, apa tout nèg ap fè chanjman, yo bay nèg fè kou, apa w pa janm fatige? Sa vle di ke afè fatig la, li pa pou mwen. Waw, sa vle di malgre w fè prèske tout, malgre w fè prèske tout sware a ou kanpe, aprè sa ou pa fatige, se tankou se nan, ou nan mood ou, ou nan stil ou, se sa menm ki fè w byen. Vwala, se yon bagay ke m renmen m ap fè, aprè m rive m benyen nan otèl la, m kouche m dòmi, demen si Dye ve, baton. E se de bagay ki natirèl. M pa konn bwè kleren, m pa fimen, m pa fè anyen kankou m ta di w ki pou alimante m, ki pou ban m jan de bagay sa yo. Se yon blès ke l ye, m ap di Bondye mèsi, paske m se yon nèg enèjik, natirèlman se konsa mwen ye. E èske ou ka konprann m pral pa tann, m pral koute yon nèg ki di, oh, ou gen 80 tan, m gen 120 tan. Ou di w pa fimen wi Roro. Moun yo pa dakò. Gon moun ki di yo konn wè w ap pran ti sigarèt. Yo konn wè w ap pran ti sigarèt wi. Wi, fimen yon grenn sigarèt. Alò, quand je te dis que m pa fimen, m pa fimen bagay marijuana, jan de bagay sa. Ah, ok, ok, ok. Men m ka pran yon grenn sigarèt pou fimen. Ou konprann? Yeah, ou relax. Yeah, yeah, ok, ok. M pa nan dwòg, m pa janm mete bagay dwòg nan bouch mwen, kèlkeswa sou fòm ke li ye. Ni alkòl tou, m pa janm mete alkòl nan bouch mwen. Alò, la rezon ki fè ke m pa bwè alkòl, se paske ke m te fè yon tan, m te nan Racing Club Haïtien, m te nan Étoile Haïtienne, m te nan klèb, m te nan seleksyon nasyonal, m pa t fè wout kleren an, m pa t nan bagay sa. E poutan, m te konn ap frekante Koupe Kloure anpil, Koupe Kloure se monnonk mwen. E poutan, m pa t renmen alkòl, m pa t janm bwè alkòl. Ah, ok, ok. Epi gen de moun ki konn wè w sou batri a, gon enèji ke w ap degaje, ou kanpe, w ap anime, moun yo panse kòmsi tèt la plen wi. Kòmsi tèt la plen w ap fè koze. Yeah, sa yo panse. Ok, ok. Ya gen nèg ki di, ah, brother, si w pa fimen, ou pran dwòg kanmenm. M di, men m pa fè ni youn, m pa ni fimen, m pa ni bwè alkòl. Epi misye di, epi se konsa w ye de batri a, men se yon bagay ki natirèl, se senp. E bon jwè afriken ki un petit peu konsa wi dènyèman, men bon jwè afriken fransè, e Kanté, Kanté se yon bèt, se yon bèt li ye. E se yon nèg ki gon, vwala, li gon disiplin avèk tèt li. E. Ah, se sa, se sa lavi. Gen plizyè batè ki ap jwe a la manyè de ou menm, men èske ou gen omwen youn ou de pou w di, paske mwen m ap gade Maestro Richie ki fè l, kote ke l gen yon nèg ki nan Zenglen ki rele Ti Richie, pafwa misye vin jwe ansanm avèk Maestro Richie nan Klass, misye jwe tankou Richie. Se èske ou gen youn ou de ti jèn ke w vize tou pou fè kòmanse jwe konsa pou si pa egzanp yon lè ou ta di bon m pap ka jwe tout sware yo, m ap fè yon retrè epi nèg sa ka asire kontinite a. M ap chache sa, men li difisil, sa k fè l difisil, se fò m ta jwenn yon ti nèg menm jan a Léovens, ti nèg ti vay sa.